situation de nos compatriotes en République dominicaine. Lè n ap konstate dega Repiblik Dominikèn ap fè sou frè ak sè nou ayisyen k ap viv lòt bò a. Nou konstate Latiki egalman ap maltrete Ayisyen nou yo, Bahamas e dotre peyi. E yo bliye aske Ayiti se ankò la mère de la liberté. Se gras avèk Ayiti ke anpil peyi dan lemonn kapab pale de libète yo jodi a. E nou menm kòm pèp, nou pa rete bwa kwaze e n te siyen tout akò, tout konvansyon. Pa egzanp, René Préval an 1999 te siyen yon akò avèk Repiblik Dominikèn ke yo te di wi yo kapab depòte Ayisyen, men se des Ayisyen ilegal. Ayisyen ilegal yo, lè n ap depòte yo, fòk sa fèt de 8 è di maten a 4 è de lapremidi. Avan 8 è di maten, apre 4 è de lapremidi, lè jou ferye, lè wikenn, ou pa gen dwa depòte moun sa yo. Jodi a nou konstate Repiblik Dominikèn ap afiche yon konpòteman anti-ayisyanis. Yon konpòteman ki pa diy a la kesyon de dwa de lòm. N ap mande nou Ayisyen pou nou pa ka rete bwa kwaze devan sèt sitiyasyon. Sa ke nou menm anndan aka, nou monte e nou konstitiye de gwoup davoka ki pou pran revandikasyon sa yo e pòte plent, sa ke nou afilye avèk dotre kabinè ke nou genyen relasyon entènasyonal, pa egzanp yon kabinè o Kanada ke n ap plis travay ansanm, kabinè davoka ke nou travay ansanm avè yo Ozetazini. Nou mande yo aske nou pral fè yon feso pou n al pòte plent devan Wo Komisarya dè Dwa de Lòm e antame dè pwosè kont peyi sa yo k ap itilize gwo ponyèt yo pou yo depòte Ayisyen de manyè ilegal. Se sa k fè nou menm anndan aka, nou pa rete sèlman ap pale pou di ke denonse lè sitiyasyon, nou deja sinifye Asanble Nasyonal Repiblik Dominikèn nan yon rekèt pou n di yo, yo menm etanke garan konstitisyon peyi yo, yo menm etanke defansè de la demokrasi, kòman yo fè kanpe a pwòp zye pa yo pou y ap gade gouvèneman an plas la k ap afiche yon konpòteman inimen, anti-rasis,